nan sous enstabilite politik, bwouye kat la, se konstitisyon an. Jodi a li enpòtan fòk tout kouch, fòk sosyete sivil la, ok, klas etidyantin nan, fòk fakilte yo, fòk etidyan yo, fòk tout moun nan peyi a met tèt yo ansanm pou yo reflechi sur une nouvelle constitution. Paske konstitisyon sa li se yon sous denstabilite pou peyi a. Jodi a li enpòtan pou n manyen konstitisyon an, pou nou kapab reflechi pou jenerasyon montant lan, pou timoun k ap vini yo, pou nou kapab fè de pwojè de lwa pou yo, e gen de lwa pou regilarize jan sosyete a ye a. Paske kesyon zam nan bay anpil pwoblèm, m panse fòk gon lwa ki regilarize kesyon sa a. E moun k ap fè efò fè pitit yo, a l'instar de la Chine, ebyen yo menm, yo nan lejislasyon lakay yo, yon moun ka fè 2 pitit, ou fè yon twazyèm pitit, w ap peye amann, w ap pran prizon. Jodi a, mezanmi, yon pakèt resous natirèl ki an vwa de disparisyon. E, pa egzanp, an 2030, 2030, nou pral gen plis ke 20 milyon de moun. Men, pa bliye, èske nou ka fè tout vi nou ap achte pwodui nan lakay dominiken? E enstabilite politik la, fò n panse a sa. Jodi a, mwen menm m ap panse, èske nou sou lejid de la malédiction de Cam? Paske sa k fè nou menm pèp nwa, nou pa ka met tèt nou ansanm pou n avanse? Gad Sendomeng ki sou menm bout tè a avè nou wi. Menm bout tè a. Gade yon leson l ba nou. Gade yo menm, yo fè eleksyon prezidansyèl, 3 kandida. Kandida k bon, tout lòt kandida yo felisite l, yo tout di bon ok, nou pral met tèt nou ansanm, nou pral travay pou n reparèt, men Sendomeng dabò. Men poukisa an Ayiti nou menm tou, lè yon moun eli a yon eleksyon l eli, nou pa janm vle rekonèt li kòm prezidan. E depi sou 3 mwa, nou gentan ap fè manifestasyon, nou gentan ap bloke lari, nou gentan ap boule tout sa yo te bat ke n ap fè. Jodi a fò nou reflechi, kisa n vle? Èske nou vle remèt peyi a bay Etazini pou okipe nou? Èske nou vle viv sou titèl? Si tout klas politik la, si se sosyete sivil la, se sa nou wè k ap bon, ebyen, n ap oblije fè li. Men si nou konsyan de moun ki te mouri pou peyi sa te pran endepandans, si n te konsyan de Desalin ki yo tiye Pon Wouj, yo sakrifye l pou peyi sa te ka endepandan, men m panse jodi a, antank Ayisyen, ann faisons la politique autrement. Lè yon moun al nan eleksyon, li eli pou 5 an, ann kite manda l fini pou n al, nou menm pou n al nan eleksyon. E li enpòtan tou pou nou fè renouvèlman nan pèsonèl politik la. Jodi a, mezanmi, ke nou vle ou non, oblije gen eleksyon. Fò n al nan eleksyon, paske fò pèsonèl politik la renouvle. Menm jan m te di, pa bliye, sosyete sivil la, klas pwoletaryèn nan, klas etidyantin nan, la majorité silencieuse, kreyon yo san gòm. Tout sa yon moun fè yo ekri l, tout sa w fè yo ekri l. E se konpile l ap konpile. Jodi a fò eleksyon fèt pou peyi a demare. Paske men Sendomeng ap avanse la li menm. Ok, yo fè yon eleksyon prezidan eli, tout bagay ap mache. Men kòman fè nou menm, nou renmen enstabilite a, nou kwè ladan l. Jodi a fòk gon dyalòg ki fèt, peyi a bezwen respire. Paske vyolans lan se pa p mennen nou okenn kote. Twòp moun mouri mezanmi. Men twòp moun mouri. Mèt Toussaint Lova, daprè ou menm, èske peyi a li menm l ap gouvène? Chak prezidan ki monte, toujou gon sektè ki toujou, depi sou 2, 3 mwa prezidan an bloke, met kawotchou, ap met dife nan enstitisyon yo, ap piye byen prive moun. Jodi a, gon enstabilite politik, men nou di l, enstabilite politik la, li kòmanse pa konstitisyon an, li se yon sous denstabilite politik. Men an menm tan tou, men se yon peyi, men ann serye, peyi a tout kote w pase se dezòd, chak semèn se blokaj, chak semèn kawotchou ap boule, men lòt, men timoun nou yo, kisa nou, sa n ap kite pou yo? Menm lè w ta kite yon milyon dola, men lesansyèl se ledikasyon. Ledikasyon se kle reyisit la, se baz la. Men fò nou wè, jodi a fò nou ouvè je nou, fò wè gon sektè ki pa dakò pou jenès la al lekòl. Fò wè gon jenès, gon sektè ki dakò pou jenès la plis nan ti sourit, nan car wash party. Si n te dakò pou jenès la al lekòl, men m panse enstabilite sa a, nou t ap kenbe peyi a nan sans sa a. Paske fò peyi a, fò n avanse. Men vwazen nou bò kote nou la ap avanse a gran pa. Kilè Ayiti ap gon TGV? Kilè n ap gon yon tren a grann vitès? Kilè? Paske si chak prezidan ki monte, 3 mwa, 6 mwa, n ap bloke peyi a, n ap met kawotchou, n ap boule, n ap kraze. Men sa n ap fè? Sa vle di jodi a, pou tout nasyon wè nou menm nou pa ka antann nou antanke de frè ayisyen. Men ou dakò ke ansanm pwoblèm ou denonse yo la, se yo menm ki pèmèt peyi a li menm li p ap dirije tou sa. Donk, lè w soulve kesyon konstitisyon, nou konnen ke se yon kesyon ki daktyalite. Se yon gran deba. E se yon gran deba toutafè. Donk, mentnan, Mèt Monferrier Dorval tou, li te pale sou sa. Li te di menm peyi a p ap dirije, e li te menm pa asepte, ebyen, voye yon reprezantan nan konsèy elektoral la. Nou konnen ke se yon travay tou gouvèneman an plas la k ap gade pou wè kòman te ka mete yon konsèy elektoral pou òganize, ebyen, nouvèl eleksyon ki gen pou. pou fèt nan peyi Dayiti. Mentnan jodi a, èske w estime gen posiblite pou eleksyon rive fèt nan peyi a? Jodi a se yon sèl grenn, se yon sèl chans nou genyen. Jodi a se pou tout sektè pran konsyans, kite rankin sou kote pou yo kapab renouvle pèsonèl politik. Wi, se eleksyon ki ka ede nou. Paske peyi a ap viv dan lenstabilite. Se eleksyon k pou fèt pou depite, senatè yo antre nan palman an pou y al pwodui pwojè de lwa pou nou. Nou bezwen de lwa solid ki pou regilarize sosyete a. Nou bezwen lwa sou kesyon ameman, am afe k nan lari a. Nou bezwen lwa pou sa. Nou bezwen lwa stabilize sosyete a. Jodi a, mezanmi, tande byen. Mwen menm, m ta renmen, a l'instar de Sendomeng. Paske pa bliye, 2004 nou fè yon tranzisyon, nou pa benefisye yon lopital, yon lise, nou pa benefisye anyen nan tranzisyon. E nou fè yon tranzisyon ankò. Se tranzisyon w bezwen. Nou fè yon tranzisyon ankò an 2016, men kisa n te reyalize? Konbyen lise ki te konstwi? Konbyen wout ki fèt? Jodi a, nou pwofite okazyon sa. Opozisyon mande tranzisyon. Wi, men pa bliye, tranzisyon an, èske l bon pou majorite silansyez la? Èske tranzisyon an ap bon pou lajenès? Èske tranzisyon an tou ap rann peyi a fètil? Èske atravè de tranzisyon an, ebyen agrikilti a ap gen plis? Paske pa bliye, tranzisyon an, li la pou l fè yon sèl bagay, se eleksyon. Wi, men aprè tout sa w di la, nou remake ke tranzisyon an te bon pou yon ti gwoup nan minorite a. Wi, men ebyen sa k pral fè la wi. Paske minorite k mande tranzisyon an, men se toujou, tranzisyon toujou gen gagòt. Peyi a, pou peyi a gen stabilite, se nan eleksyon, se eleksyon k pou fèt. Jodi a n ap mande pou prezidan Jovenel ki t al nan eleksyon ki eli, e pou yo transfòme tay li pou l arive fè eleksyon nan peyi a. Nou mande sektè yo, jodi a mezanmi, dwa imen, sektè vodou a, sektè pwotestan, sektè inivèsitè, sektè inivèsitè a, an nou reflechi. Opozisyon tou? Non, opozisyon an, se li o premye plan. Opozisyon an sipoze met tèt yo ansanm, nou fòk yon grenn kandida. Men li p ap janm ka fèt paske tout nèg bezwen prezidan. E nèg yo pa konnen prezidan an tou fò. Pou èt prezidan fò chwazi, li pa konsa. Mentnan Venerab Toussaint Lova. Fò chwazi pou prezidan, se pa konsa. Venerab Toussaint Lova, pou m pa di Mèt Toussaint Lova, donk nou ou t ap pale sou kesyon fòk ou chwazi pou vin prezidan de la Repiblik. Mentnan èske gen posiblite, menm si pa ta gen eleksyon, ta va gon tranzisyon, èske gen posiblite pou Romeo Végin sa li menm li eli? Romeo Végin, lè m pale Romeo Végin an se yon chwa. Romeo Végin an la deja. Li la deja l ap tann. Li jwenn revelasyon deja l konnen. Sa k fè tout brouyaj politik k ap fèt, Romeo Végin an tèt frèt, li konnen l ap prezidan. Pa bliye, 3 dènye pwofesi m lanse nan mwa de me, jen an, m te di sa. Espri a di le lion. Ebyen, Romeo Végin li k lyon an wi. E pa de lòt moun, se Romeo Végin lyon an. Le lion prendra la place lui est réservée. E nan menm dezyèm pwofesi a di l, un corbeau cédra. Li di, une chenille transformera en papillon dans le sang. Une ville turbulente connaîtra un bain de sang. La fumée et le feu prendront la place de l'encens et de la prière. L'un des disciples volera sur les ailes de l'aigle. La lièvre rentrera dans la danse. Se tout sa yo pwofesi yo ye. Men sa vle di kisa? Ebyen ou konnen, Nostradamus, lè l t ap pale li menm, ebyen se toujou avèk des figures imagées, des styles allégoriques, rhétoriques. Li te toujou konn pale, nou fè menm jan avè l. Sonje sa wi! L'un des disciples volera sous les ailes de l'aigle. L'un des disciples paraîtra.